Okay, now we're back and we with the bad guy in the movie. Villain. Villain. Please state your name. Cute. So my name is Jean Basquiat. Ok, ki wòl ou pral jwe nan movie sa? So I gonna be the gangster. The wòl pa m nan se l ap vini vrèman, m ap vini pou m enfliyanse frè Forville nan movie a. Epi Daniel. Yeah, Daniel. Epi pou mwen ap vann dwòg, pou m ka fè misye antre nan sa m ye a. Ok. What's your character's name again? DJ Q. Ok, kisa ou fè pou prepare pou wòl sa? Oh, I've been watching anpil movie, like gangsters movie yo, epi m ap gade YouTube pou mwen ka gade kòman bagay yo ye, plis ou voye kèk bagay ban mwen tou, m gade yo epi pou m ka jwe wòl la byen. Ok, kisa ou pral pote de nouvo nan sinema ayisyen? De nouvo, sa vrèman mande anpil travay, men nou ka pot nouvo bagay nan movie a, paske nan movie ayisyen yo, paske se travay pou n travay pou n pote bon bagay, epi pou n pa prese tou, epi lè n ap jwe yon wòl pou nou pran, pou nou ka mete kiryozite ladan l, pou nou ka mete fòs nou ladan l, pou nou ka fè sa n ap fè a byen. Ok, sa w panse de film nan menm, de sijè a? Oh, sijè a se yon bon sijè li ye. Lè w ap gade kòman, koz m konnen n ap viv nan sosyete a, se konsa bagay yo ye, we trying to get money, and tout bagay, machin, bagay pou n fre tout jou, pou tifi yo ka wè nou tou. Men, se yon vrèman, yon bon, yon bèl istwa li ye. E si nou ka trete istwa sa, jan li dwe trete, m kwè n ap fè yon hit avè l. Ok, ok, ok. Kwa nou fini la, nou pral pase avèk Bon, rehearsal.